Rezon ki fè ou pa dwe mande yon fanm ki tip de nèg ki renmen. Toudabò avan m ba w rezon an, m ap envite w. Paske ban m di w, ou wè sa yon fanm di ake bouch ey, ake sa fanm nan vle an reyalite, se de bagay konplètman diferan. Paske ou ka mande fanm nan ki tip de nèg li renmen, ou ka tande li di w konsa, li renmen yon nèg ki dou, yon nèg ki janti, yon nèg an nou di, se prèske fanm nan k ap mache sou li. An nou di ou chita w ap tande fanm nan k ap dekri yon zonbi. Sa vle di yon nèg li ka fè sa y vle, yon nèg ki p ap fè y fache, yon nèg k ap fè y kontan 24 sou 24. Men an reyalite, ou pa wè ki tip de nèg fanm yo ap pouswiv, en? Ou pa wè ki tip de nèg fanm nan ap kouri dèyè? L ap kouri dèyè akontrè de sa y di a. Pandan li t ap di w li renmen yon nèg ki dou, an reyalite ou wè l ap kouri dèyè yon nèg, an nou di ki mechan. E pa mechan nan sans kriminèl non, oke. An nou di, l ap kouri dèyè yon bad boy, yon move gason. Alò se pou sa ou pa dwe di fanm nan ki tip de nèg ke y renmen. Paske menm si y te ka bouke di w se tip de nèg sa y renmen, men an reyalite manti. An reyalite nèg ki fè y krake a, se nèg an nou di k pa kenbe anyen de li. E pa nèg k ap pouswiv li chak jou. Enben si se tip de nèg sa y renmen, majorite nèg yo ki nan friendzone y la, yo tout t ap mennaje y, en? Si se te tip de nèg dou sa yo l ap dekri ba w la, si se te yo an reyalite y renmen vre, li t ap remake yo tout deja, en? Chak sa ki vini, ki kòmanse pale ake y, ki moutre fanm nan ke yo janti, ke yo saj, ke yo p ap brize kè y, en? Li t ap ake yo deja. Ou wè an reyalite, nèg y vle a s on nèg petèt ki pa menm vle y, on nèg k ap fè y soufri, on nèg k ap fè y kriye, epi ou menm ou la nan friendzone y, w ap eseye rekonfòte y, ou la pou w ap di y pa kriye, ke y merite on meyè nèg ke sa, ke se ou ki meyè nèg la, men an reyalite nan tèt ey e pa sa y wè. An reyalite nan tèt ey li sa y wè, se nèg l ap pouswiv la, se nèg l ap pouswiv la ki fè sen y mache, nèg ke y pa ka gen an, se sa ki fè y krake. Ou wè pou ki rezon? Hum? Kounye a w wè pou ki rezon ki fè w nan friendzone? Hein? E nan majorite ka, lè w fin poze fanm nan kesyon ki tip de nèg li renmen, sa vle di w ap devni tip de nèg ke li renmen an. Li di w li renmen yon nèg ki dou, w ap devni yon nèg ki dou. Hein? Li di w renmen yon nèg ki saj, yon nèg an nou di ka mache sou li, yon zonbi, hein? Sa vle di w ap bat pou devni yon zonbi. Ou panse an reyalite se sa k ap fè l mache, men an reyalite se kontrè a sa y di a k ap fè l mache. Ou wè tou pran ti teknik sa. Depi w mande yon fanm kisa y renmen, li fin di w kisa y renmen, ou kounye a fè kontrè de sa fanm nan renmen. Epi gade sa k ap fèt. M pa di nan tout ka non, oke. Gen ka pou fè kontrè, gen ka, oke, ou ka rete sou sa y di a. Men gade nan majorite ka, ou fè kontrè de sa y di y renmen yo, pou wè si fanm sa pa plis atache a ou. Pa egzanp, fanm nan di w y renmen yon nèg ki saj, ou devni kontrè. Pa egzanp, fanm nan di w y renmen yon nèg ki dou, ou vin devni kontrè de sa y di a. Lè m ap pale de dou sa, m pa pale de nèg ki poze yo non, oke, e pa de sa m ap pale. Men m ap pale de dou nan sans fanm nan ka mache sou ou. Bat pou devni kontrè a, pou remake kisa k pral pase, pou remake èske fanm sa p ap plis atache a ou. Men fanm sa ki te di w ak pwòp bouch ey ke se nèg ki dou y renmen. Li pa renmen nèg yo ki move gason an. Li pa renmen bad boy. Men an reyalite manti y ap fè. Donk, m espere ke videyo sa te ede w plis konprann fanm yo. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni yon vrè òm. Il suffit ke w abòne.